Li trè bon nan sa. Bedjine se yon atis ki ekri, ok. Bedjine konpoze, Bedjine se yon atis konplè ke l ye. Ann swiv pou nou, n ap wè, ann pran yon atis tankou Anie Alerte, ki se yon bèl chantez. Anie se yon bèl chantez. Nou pa gen anyen n ka retire nan talan Anie gen kòm chantez. Men, nou pa wè anpil fwa lè Anie feat, mizik sa pa vrèman fè twòp bagay. Nou konn poukisa? Se paske Anie kite moun k ap fè feat avè l la mennen l nan liy pa l ki ka pa menm bon pou Anie. Se de bagay sa Darline Desra t ap pale ke gen moun ki pa t konprann li. Gade pou wè yon feat Anie fè avèk J-Beatz, li pa sot la rive la. Paske J-Beatz pran Anie l mennen l nan liy pa l la. Paske poukisa w tcheke atis la pou w featuring? Se paske li gen liy li ke w renmen? Ou panse ke ou menm avè l, ou gen afè pa w, li gen afè pa l, si n konjige yo, l ap bay sa l sipoze bay la, ke fanatik yo ka renmen. Men poukisa si w pran l, w ap eseye mete l nan liy pa w la? Ki diferan de Bedjine. Gade tout feat Bedjine fè yo, Bedjine rete Bedjine. E lè w ba l tèks la, kwè m si w vle, l ap pase men ladan. Nan koral, li gen ti afè pa l l ap mete, yon lòt koulè, lòt flavor. Men l ap toujou rete Bedjine, e sa k fè w ap wè nan nenpòt mizik Bedjine feat, li souvan mache, ki diferan de tout lòt medam yo. Menm lè w tande mizik la, w di bon, e mizik la bon wi, men dèfwa ou wè atis la ap eseye denatire l, ki pa ta oblije konsa. M di nou konprann sa m ap di nou an. E nan kesyon chante, m di l, w ap mete sa w tande, w wè Bedjine nan? E Bedjine nan gon longè davans. M te di l deja, gen moun ki pa konprann. Bedjine nan gon longè davans. Respè pou tout medam yo, tout medam yo ap byen chante, tout medam yo ap fè afè pa yo. Semèn sa a nou wè Anie ap degaje l, djaz li afiche, djaz li ap fè zafè l. Ok, men fò Anie jere sa. Lè yon atis oubyen nenpòt moun nan envite w sou yon mizik, eseye fè Anie alèt. Pa lese antre nan lojik pa moun nan ki denatire w epi ki vin pa bon pou ou. Si Anie bay Anie nan mizik li menm avèk Roody Roodboy la, li te ka fè plis bagay. Si Anie bay Anie nan mizik li fè avèk J-Beatz la, kwè m si w vle mizik sa te ka fè plis bagay. Ra mizik Anie feat sou li, plizoumwen m jwenn Anie an, se mizik li fè a Trouble Boy la wi. E nou wè kisa mizik sa fè tou wi. Piga Anie, oubyen tout lòt medam yo, esepte Bedjine, lè l al lè l featuring avèk yon moun ki bay Bedjine nan. E a 100 pousan k pral fè afè pa moun nan, a 80 pousan l ka fè pa moun nan men l ap mete 20 pousan pa l la, 30 pousan pa l la. Ki pou ba l koulè Bedjine nan, pou l pa denatire l. Men aprè sa tout lòt medam yo, nan eseye fè atis la oubyen djaz la, nenpòt moun ki envite w a plezi, yo denatire tèt yo, ki vin fè ke mizik sa a dèfwa pa fè twòp bagay. Ok, si moun nan ka envite n sou yon track se paske li renmen vibe pa nou an jan n ap fè l la. Enben al bay li jan n sipoze bay li, moun nan ap bay afè pa l. Epi l ap bay sa l sipoze bay la.